Depi lè w parèt sou machin nan, ou vrèman atire m konsa. E sa fè w te ka wè m ap plede gade w. 3 zan depi nou ansanm, gade. On vye flè w ba mwen, sa vye flè w ye? Ki bèl ay wa? Epi tou on gato. Ou wè zanmi w lan? Ou wè sa l ban m? Ou wè sa l ofri m? On machin l ofri m. Depi tann dat sa l pa janm vini. Li deja fè frèt deja. Oh, tann dat sa, ou pa janm vini. Kòman w ye? M anfòm. Ou genlè t ap tann mwen anpil. Si m t ap tann ou, pa tann dat nou kanpe la, men li deja fè frèt. Ah ben, yon ti gato n ap manje pou Sa se bon. Li pa gra, fè bon. Se wòz. Anben, nou al nan restoran, nou pa pran tan anpil non. Dakò, dakò. Oh, m t ap felisite w pou machin nan. Machin nan vrèman bèl. Oh, ann antre non. Manje ti gato sa byen poze la, cheri. Sa zanmi mwen genyen l pa renmen pale konsa. Ah, misye, li pa renmen pale menm. Chaje. Pou sa m fè poze. M ba w ouvè kò w men. Ou konnen. Pa ka di m pa gen moun la tou. Ah, l pa gen mennaj? M pa konnen. Poko. Yon ti flè. Pase m. Poukisa w pa fè zanmi w lan vini? Poukisa li pa vini? M pa konnen, m fè yon èd pou kò l. Ou wè te kontan wè. Si m kontan wè w. Fè ti vini. Fè ti vini. Jodi a cheri fè nou 3 zan ansanm pa vre? Konnen ke fòk nou planifye anpil pou nou pran lòt echèl nan vi a. E vre cheri. Egzakteman pou sa k ap vini yo pou nou simonte yo. E sa fè m ri. Sa e di de maryaj ou w ap pale m la cheri. Egzakteman. Nou pa ka rete la fò nou avanse. Bon. Men Bondye konn tout bagay. Avan mwen ouvri gato a, m li kenbe m serye la. M pral ouvri dèyè epi m ap vini. E vre. Epi ou konn kot douch la ye a? M konnen lòt bò a. Kenbe m. Dakò cheri. M ap vini. Hello. Hello. Kijan w fè rete lwen konsa? Kijan w fè rete lwen konsa? Ou timid? Non, ou konnen. Koze pa koze m, koze yo. Non, ou kapab vin chita bò kote m non. Non, m pi bon la. Ok, m ka deplase vin chita kote w la? Non, si w anvi sa, ok, kay ou bwè. Dakò. M ka chita. Ou ka chita, ou ka chita. Non, ou ka fout ta avanse. Ou konnen m deja nan frèt lan. Fout ta avanse sou. Si avanse sou ou? Non, konsa. Konsa. Poukisa ou pa vle m chita Paske mwen menm m prèske tonbe. Sa ou ka ye kounya. Ou ka fè yon ti avanse kounya. Nou save. Wi, men mwen, wi. Ok. Depi lè ou parèt sou machin nan, ou vrèman atire m. E sa fè w te ka wè m ap plede gade w. Sa se yon pwoblèm si m touche w? Non, m pa di l se yon pwoblèm non, jis w ap pale, m ap tande w. Ok. M vrèman renmen stil ou tou sa, ou gen yon bèl machin. Ok. Stil moun sa yo, se yo m te toujou ap chèche. Gade mennaj mwen yon gwo vant. Gade, gade sa l ban m, nou gen 3 zan depi nou ansanm, gade sa l ban m. Sa vle di, sa w vle, Yon ti gato bay. Sa w vle di pa la? Ou menm ou gen yon bèl machin. Wi, kisa w vle eksplike nan tout sa w ap di yo la? M panse w t ap ban m pi gwo ke sa si w te nan plas li. So, sa vle di ou prè pou w jete boul pou mwen? Wi, san pwoblèm. Pandan boul zanmi m nan? San pwoblèm. So, pa gen pwoblèm a sa? Non, pa gen pwoblèm a sa. So, ou jis renmen m, ou jis renmen m paske m gen bèl machin. Wi, m renmen stil ou tou sa. Bèl machin, ou gen yon bèl machin. Ok, kounya si m fè w kado machin, ou p ap renmen m ankò? W ap renmen m plis? Oh, ou di m pa renmen w ankò? Non, kesyon m poze w. Sa ou pa t menm bezwen poze kesyon sa. M ap renmen w plis toujou ke sa. Gade gwo souri a, wè w gade sa. M pral konkli yon bagay avè w. M pral konkli yon bagay avè w. Èske w ap tande m? Lè n fin sot la, ou mèt fè m konfyans machin nan ap pou ou. E tout sa w vle, tout sa w vle m ap prè, m ap prè pou m ba w yo. Serye? Ok. Men avan tou, anvan n sot la, M pa konnen. So, jwèt la nan men w kounya. Ou poko ban m nimewo telefòn ou tout sa. Non, so m panse. Ok, sa pa yon pwoblèm. Ban m mete pou mwen. Non. E de telefòn m gen. Ou wè sa m ap di w la, gade ou gen de telefòn. Mwen mete l. Dakò. M sere sa m ap. Dakò. Ok. So m ap rele w. Konsa ye? Pa gen pwoblèm. E, bon, depi w rele m, mwen si n ap ka konprann sa. Wi, nou ka konprann sa, nou ka konprann sa, la. So. Sa k pase la? Fò lè w te chita. Ou gentan fin pipi a? Wi, yon mizè mwen te la pou kò m te chita. Ti chita ansanm avè m. M panse m kite w la w pa ka vin la cheri. Sa pase m pa ka pale avèk moun kounya? Ou ka pale men nou te la cheri, ou pa ka vin chita la. Non men m te chita la pou kò m tou. Pou m te ret la pou kò m. Ti tan m al pipi a la ou gentan santi w pou kò w la? A men ou pa t wè m te pou kò m? Zanmi w lan te la, l te la pou kò l. M chita ansanm avè l, m pale ansanm avè l, sa pase m gentan pa ka pale ansanm ak moun nan. Flè yon bò, gato yon bò, sa k pase menm? Men sa pase, paske w te ban m gato avèk flè a ou panse m pa ka pale ansanm avèk yon moun? Non, m pa di sa, men jan w lage la, se kòmsi w pa bezwen yo, wi. W ap pale, se kòmsi sa w di a pi enpòtan ke sa m ba w. Sa yo te itil mwen tou. Sa yo te, sa flè w la, gato w la te itil mwen. Ou panse yon bagay yo t ap itil mwen? 3 zan depi nou ansanm, gade yon vye flè w ba mwen. Sa vye flè w itil mwen? Kenbe bagay ou a. Epi tou yon gato. Ou wè zanmi w lan? Ou wè sa l ban m? Ou wè sa l ofri m? Yon machin l ofri m. Yon machin l ofri m, cheri. Ou menm ou vin yon vye flè, yon vye gato, gade, gade, gade yon ti gato. An e sa w sanble a figi m? An sa figi m cheri. E ou te gentan panse m pa ka pale a moun? An pou ti flè w la gato la? An men m remèt yo cheri. Kenbe yo nan figi w la. Mwen gato w la, ni flè w la, m pa konn sa w fè avè l, se manje w ap manje ni gato w la ni flè w la, m mèt kenbe yo. Nan cheri a. Flè m achte chè mesye. Fanm. Sa w te panse? An pou ti flè w la m pa t ka pale a zanmi w lan non. M t ap swiv ou depi talè a, w ap plede gade l, m t ap swiv ou wi. Ebyen sa m gen m pa ka gade l la? M pa ka gade l? An pou ti flè w la? An men wè m remèt ou flè w la kounye a, kounye a m ka gade nenpòt moun mwen vle cheri a. Ou mèt fè wout ou. Ou plis renmen zanmi m nan? Non m pa renmen w ankò, men gwosè vant ou sa pou m te fè w, kote m ta pral avè w? Gade, gade tenis nonm nan, ou wè moun ki nan stil mwen? Ou wè l? Chalmas ala kote gen koze papa. Ok. Gade, men, men, men grimas ou a. Mwen ap pandje bò figi m. Ou pa wè machin l ofri m cheri a. Ou pa wè machin, ou pa wè yon vye flè, yon ti gato. M pa konnen si bagay sa e 2 dola l vann. W ap vin ofri m nan. Gade skanp figi nèg la, gade bab li. Ban m kle a non. An sa, ou mèt fè wout ou. Apa w ba l kle a? Eni, men sipriz m te fè w la. Kòman m pa konprann? Apa w ba l kle a? E machin sa m t achte pou ou menm kòm sipriz, twazyèm anivèsè nou menni. E machin ou m t ap kondwi a wi madanm. Ou wè lavi ou menm. Oh! Chalmas! Nan kisa m pran la? Sa m fè la mesye? E machin? Ou wè sa k pase la ou menm? Ti blòdè l renmen an. Konn jòj. Yon machin li pèdi. E konsa yo menm ki di w yo pa gen chans nan lavi a wi. Ou la. Ann al dèyè misye non, n ta fè l ban nou kle machin nan. Non monchè, nou pa ka kouri touswit konsa fò n ap swiv li kote l fè. Ou pa janm konnen kote n ka jwenn chans nou. Kounya l ap kriye. Li wè lòt la pi bredjenn. Li pèdi, li renmen yon machin. Manje gato a. Konnen l pa konnen. Manje gato a, papa. Manke pa goute gato a. Mwen se.